Moun nan ap fè moun mechanste, l ap pale moun mal, l ap fè yo revoke moun nan travay, l ap bat madanm li anndan kay la, l ap joure madanm nan, l ap fè timoun yo pa respekte madanm nan. Epi kounye a w al fè priyè lakay moun sa a, epi w di w Bondye pral vole ansanm avè l. A kiyès Bondye pral vole a? Avèk vakabon k ap bat madanm li an? Vakabon k ap fè pitit la derespekte manman an? E avè l Bondye pral vole? Konsa Bondye pral vole avè l? E mirak sa w ap pretann? Yon mirak san chanjman de vi. Yon mirak san santifikasyon. Se sa w ap pretann. Yon mirak a tout ipokrizi, a tout lahèn ki anndan kè w la, se sa l ap pretann. W ap fè ti granmoun yo pase mizè nan nursing home nan. Epi w ap pretann pou Bondye vole ansanm avè w. Se mirak sa a nou menm n ap pretann. Paske mesaj sa yo nou pa renmen tande yo, men nou renmen tande sa nou bezwen tande.